Monfrè, mwen menm m te mèt antre nan Biden isi a. M t ap kreye estabilite m paske Biden pa fotif nan anyen, li te di 2 zan. Se sa m vle yon moun konnen. E menm jan lè Ayisyen di w ban m fè 3 mwa lakay ou, ou ba l 2 mwa anplis wi. Lè w di l pou l sòti, lè l ap temwanye l di w te mete l deyò. Ou te mete l deyò. E l te mande w 3 mwa, ba l 2 ankò, fè 5. Ou ba l 2 kòm degi. Ou poko janm wè yon moun ap temwanye pou l di entèl te mete m fè 3 mwa, li ban m 2 mwa, l ap di w yo, men ou pa janm wè tout moun ap di w gon sèl ki te mete l deyò. Se 2. E si yo pa mete l deyò, si yo pa mete l deyò, l p ap sòti non, e sa k dwòl la wi. Mwen kay la ap vin pou li. Mwen li pral mete w deyò. Ou p ap ka mete l deyò ankò. E sa k vin pase la? Pwogram nan te pou 2 zan. Wi, depi w rive isit vre, m p ap ba w manti, si m nan pozisyon pil moun, lè m rive la aklimatizè, m jwenn tout bagay. Ayiti m ap boule chaj pa entèmetans, si m gen 100 pousan, m ap boule 30 minit, m ap boule 20 pousan, m ap boule l pa entèmetans, pa ons. Men lè m vin la, e mwen telefòn mwen, m pa vle, li pa vle dichaj menm, menm nan zye w ka malad, paske telefòn nan ret nan ekran danje w la. Paske w jwenn kouran, ou jwenn kouran. Enben, kisa k gen? Tout moun vini, men tout moun t ap kreye yon stabilite. Men kisa w konnen yon pakèt te fè? Lè yo vini, yo tonbe fawouche. Mwen menm, se nèg ki premye pran fawouch. M sonje lè m vin la mwen e premye kòlèg la k t ap di a DG, bay kounye a vag la e vin e siye dèyè ti granmoun li vin marye, lè l ap niche bouda grann l ap vaye sè. An palan de asosye m? Wi, de sa asosye te gentan premye di kounye a m di. Aprè lè m wè asosye di l ta pran l menm nan kou, menm nan ren, M di, ah! M di, m di, m di, asosye pa t konn si ap gen modifikasyon nan bagay sa yo. Men, ou asosye, s on nèg, depi lè l fenk vin isit pou efò l, m ka di sa. Si l al nan TikTok li, depi 2022, depi lè m bò isi a, 2022, 2023, l ap jwenn premye nèg, lè m wè misye, jan m wè l vini, l sot nan wout la pou efò l, M son nèg e konsa m ye. Premye nèg k al ekri misye pou m felisite l. Li gen dwa pa janm wè sa nan TikTok li wi. Premye nèg. M annik di yo, respè pase m te konnen kot misye sòti, mwen menm m al bay yon respè konsa. Men lè m wè misye, lè m wè m di genlè misye pa t janm wè si m te ekri l. M di pase mwen premye nèg ki ekri nèg la pou felisite l pase se efò m konte nan lavi m son nèg ki fè twòp efò. Ebyen se volim lanmou sa m gen pou ou a Vag. E pa paske m gade w kankou m just non ou pa fè anyen ou pa ofri m anyen pou sa se volim efò m konnen depi lè m Ayiti m konn sa w ap fè nan mizik. Malgre w ap pran tak y ap takle w yo pa vle w kanpe yo pa vle w pase jodi a la gras a w entènèt ou met tèt ou do gen moun ki kòmanse ki te rayi w k ap vin renmen w kounya. Ebyen asosye m nan akoz li konnen m se ekip ou defwa l mande poukisa m renmen w konsa. Misye vin ap kòmanse vin renmen w tou paske l konnen se asosye m li ye. Li oblije. Men e men misye te di yon gwo pawòl wi. Misye te di yon gwo pawòl. Mwen renmen konsa m sezi pawòl. M sonje lè albòm Pasa Pasa, m te voye achte m albòm nan pou 20 moun pandan m isit. Tèlman m bezwen sipòte Pasa Pasa. Se nèg ki renmen m. Epi m wè misye chita nan yon machin. Li di tou sa fè m renmen Vag Lavi. Lè yon moun bay Vag Lavi love, misye akeyi love la, m wè l achte nenpòt 20 CD nan 20 albòm pou moun nan pa. Kounye a m di w kisa misye gen la? Misye tankou se yon moun k al yon kote, li te jwenn yon love atifisyèl. Fè l vin wè. Mezanmi! Mezanmi! Li jwenn yon fake love. Yeah, li jwenn yon love atifisyèl kounye a l di kèt. Yon love transparan. Yeah, li di gen lè love nat. Pase mwen menm m pa moun pou kantite, se kalite. Ou wè Meze? Tou natirèl. E pa moun k ap di non, depi lè w te jwe match, ou chanpyon, ou pran feeling tou, ou di yo, e misye wi menn ki mete Jip Show Konekte a lestaz wi, depi lè misye fin pase a. Jip Show Konekte te anlè wi, men lè w pase a misye a, ou fè ti, epi lè m wè nou vin byen ankò, m di kèt. Se konsa m renmen on bif. Jan m wè nou fè bagay la, nou pran rezo a, nou met moun an konfizyon, m konfiz. Nou te konfiz. De nèg ki janm mache malgre m chanpyon sou li, pa janm gen anyen e